Medam e mesye la fami, nou retounen pou yon nouvèl videyo, kote ke jodi an nou vin fè yon bagay ki vrèman espesyal, nou vin pale de yon sen ki vrèman enpòtan nan je lemond. Ebyen, sen sa nou vin pale de li an, se sen ki te siye vizaj Jezi lè ke l t ap pote kwa a, ebyen l te afebli, vizaj li te plen san, ebyen Sent Vewonik te avèk rad ki te sou li an, li te siye vizaj Jezi. Etan done ke 4 fevriye se yon jou ki te vrèman enpòtan pou Sent Vewonik, yo te tou atribye 4 fevriye ansanm avè l. Depi jou sa a fè sa li rive, Sent Vewonik toujou bay yon gwo lo, kraze bòlèt, fè djapòt. Jan nou kapab konstate nan videyo avan yo, nou pa janm pase yon videyo pou ke nou pa bay lo. Depi nou lage videyo, ou swiv videyo a nèt, ebyen ou jwe boul lan nou bay nan videyo yo, se kraze bòlèt, fè gwo lo, fè djapòt. Lè nou pa bay yon premye lo, nou bay yon dezyèm lo. Lè nou pa bay yon dezyèm lo, e sèlman nou bay yon dezyèm lo ansanm avèk twazyèm lo. Se nan optik sa a nou vin pote pou ou videyo sila ki se fèt Sent Vewonik jou k ap 4 fevriye an la. Ebyen, si ou poko fè sa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, ba nou yon like pou kapab jije travay lan, ale nan seksyon kòmantè an, di mèsi manman Vewonik, bòn fèt manman Vewonik, paske li te rann lanati yon gwo sèvis, li te rann chak grenn moun ki kwè nan Bondye, ki kwè nan sen yo, yon gwo sèvis, li te siye vizaj Jezi. Ebyen, n ap pati dirèkteman ansanm avèk boul yo. Ebyen, avan menm ke nou ba nou boul yo, n ap fon ti pale tou kout de ki wòl Sent Vewonik nan listwa. Ebyen, Sent Vewonik ki se yon sen lanmou, yon sen konpasyon, yon sen verite ansanm avèk pwoteksyon. Sent Vewonik se sen ki te aji ak kè sansib, ak kouraj, ak lafwa, lè li te siye vizaj Jezi malgre doulè ak mepri. Se poutèt sa, jounen jodi a, Sent Vewonik kontinye lage fidèl li yo, louvri chemen pou yo, pwoteje jwèt yo epi vide chans sou yo nan fè gwo lo, fè djapòt chak lè dat li rive. Se nan optik sa a, avèk lafwa nan kè nou ak konfyans nan pouvwa sen yo, nou vin pote ba ou boul benediksyon ki mache ansanm avèk Sent Vewonik. Jan nou konnen l deja, isit la sou chanèl lan Boul Piyanm, nou pa jwe pa aza, nou jwe ak lafwa, nou jwe ak konviksyon, paske nou konnen lè sen yo mache, chans lan pa rete lwen fidèl abòne nou yo. Ebyen, byenvni nan lakay chans pa w, ki se chanèl lan Boul Piyanm, chanèl ki mache ak lafwa, chanèl ki kwè nan fòs boul sen yo, chanèl ki la pou ede nou kraze bòlèt, frape djapòt, epi chanje lavi. N ap tou pase dirèkteman ansanm avèk boul lan fèt Sent Vewonik. Ebyen, premye boul lan nou pote pou ou, e o mwayen de fèt Sent Vewonik, se 14. 14 li menm ki se yon boul lan verite, yon boul lan klète, yon boul lan limyè, yon boul lan viktwa, yon boul lan avansman, yon boul kraze bòlèt, frape djapòt. Ebyen, ankò yon fwa, si ou poko fè sa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan pou nou ka pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm boul lan fèt Sent Vewonik pote pou nou. Ebyen, san nou pa fè twòp dilatwa, n ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm boul lan Sent Vewonik pote pou nou, ki se 27. Jan nou konnen deja, 27 an se yon boul lanmou, yon boul konpasyon, yon boul favè, yon boul kraze bòlèt an menm tan, yon boul fè djapòt. Ebyen, nou envite ou an mete 27 an nan fich ou, jwe 27 an nan fich ou, makonnen 27 an nan fich ou, pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt, epi fè gwo lo, jan ke nou toujou bay li nan videyo avan yo. Paske nou menm, nou pa bay manti. Depi nou lage yon boul, se kraze bòlèt, frape djapòt. San nou pa fè twòp dilatwa, n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul Sent Vewonik pote pou nou. Ebyen, twazyèm boul Sent Vewonik pote pou nou jodi k ap 4 fevriye an la, se 40 an. 40 an ki se yon boul pwoteksyon, yon boul fòs, yon boul ekilib ansanm avèk stabilite. Depi 40 an parèt nan bòlèt la, se siy ke pwoteksyon Sent Vewonik sou ou, se siy ke pwoteksyon fòs e Vewonik akonpanye w nan tout wout ou, nan tout chemen ke ou menm w ap fè. Depi 40 an frape nan bòlèt la, se siy an ke ou pral gen yon stabilite finansyè paske w ap fè djapòt, fè gwo lo. Ebyen, dènyè boul lan ke Sent Vewonik pote pou nou la, se yon boul ke nou tout nou renmen, ki se 58 an. Jan nou kapab konstate, 58 an se yon boul mirak, se yon boul chans. Depi w wè 58 an frape, se ke gen yon mirak ki pral opere nan lavi yon moun ki kapab ou menm, nan lavi yon moun ki kapab swa ou menm, swa yon manm nan fanmi ou. Ebyen, nou envite ou mete 58 an ki se boul chans nan fich ou, mete 58 an ki se yon boul mirak nan fich ou, konsa, depi 58 fè sa li tonbe, Sent Vewonik ava di ou wi, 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 nou te fè l. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk maryaj ke Sent Vewonik pote pou chak grenn fidèl yo, pou chak grenn abòne boul peyanm. Avan menm ke nou ba ou maryaj yo, ankò yon fwa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout tan, ba nou yon like pou jije travay lan. Ale nan seksyon kòmantè an, di bòn fèt Sent Vewonik. Paske li te rann nou chak la yon gwo sèvis, li te rann lanati yon gwo sèvis. Ebyen, premye maryaj ke nou pote pou ou la, se yon maryaj verite, yon maryaj de boul pwoteksyon pou bloke move chans. Ebyen, premye maryaj lan, se 14 pa 40. Ebyen, 14 pa 40, se de boul verite, de boul pwoteksyon, de boul ki la pou bloke move chans. Ebyen, se de boul sa yo ke Sent Vewonik pote pou ou, pou kapab jwe jou k ap 4 fevriye an la. N ap pase dirèkteman ansanm avèk yon dezyèm maryaj, dezyèm maryaj ke Sent Vewonik pote pou nou. Dezyèm maryaj ke Sent Vewonik pote pou nou, se 27 pa 58 an. Ebyen, nou te di l deja, 58 an ki se yon boul mirak, yon boul benediksyon, makonnen ansanm avèk 27 li menm tou, ki se yon boul benediksyon, yon boul kraze bòlèt, yon boul frape djapòt, yon boul ki pou fè fich ou eksploze. Ebyen, mete maryaj sa nan fich ou, mete maryaj sa nan fich ou pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj lan, ki se yon maryaj lanmou, yon maryaj limyè. Ebyen, de boul lan ke nou pral ba ou la pou kapab frape twazyèm maryaj lan, se 27, ankò yon fwa, pa 14. Ebyen, nou kapab konstate ke lè nou ba ou de twa boul, nou makonnen maryaj lan pou ou, se pou nou kapab ede ou, pou nou kapab fasilite ou al jwe yo, jan ke nou ba ou yo la, pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt. Ebyen, jwe 14 an pa 27 an nan fich ou ki se de maryaj limyè ak lanmou pou kapab frape gwo lo, pou kapab fè djapòt. E anfen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke chanèl lan toujou pote pou nou. Ebyen, premye loto 3 chif ke chanèl lan boul lan peyanm lan pote pou nou la a, se 140. Ebyen, 140 an ki se yon loto 3 chif ki makonnen ansanm avèk Sent Vewonik, ki makonnen ansanm avèk boul lan peyanm, o mwayen de boul lan ke Sent Vewonik pote pou nou la yo, nou fè analiz, nou ba ou 140 ki se yon loto 3 chif, kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk yon dezyèm loto 3 chif ke boul lan peyanm makonnen ansanm avèk Sent Vewonik pote pou nou. Dezyèm loto 3 chif ke chanèl boul peyanm makonnen ansanm avèk Sent Vewonik pote pou nou la, se 458. Ebyen, 458 an, jan nou konnen l deja, se yon boul an verite, yon boul an aksyon. Nou makonnen l ansanm avèk chif 4 pou nou kapab pote pou ou bèl loto 3 chif sa a k ap ede w kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm loto 3 chif lan ki se 275. Jan nou kapab di l lan, nou envite w jwe boul sa yo nan fich ou, mete boul sa yo nan fich ou, makonnen boul yo nan fich ou, makonnen maryaj yo, makonnen loto 3 chif yo, epi w ava asire genyen w, w ava asire viktwa w, w ava asire djapòt ou. Pou nou mete fen ansanm avèk videyo an, nou envite w ankò yon fwa. Abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch an notifikasyon an, ba nou yon like, epi ale nan seksyon kòmantè an, di mèsi manman Véronique pou gwo sèvis sa a ke ou te rann nou. Abòne ansanm avèk chanèl lan pou kapab jwenn pwochèn videyo ke nou pral nan pote pou ou, sitou videyo pou fèt an Sen Valanten, kote ke ou menm ki anvi bay ti boubout ou kado, ou poko wè lajan, ou menm ki anvi bay madanm, ou menm ki anvi bay mari ou an yon kado, men ou poko wè kòb la, nou pral ba ou yon bèl loto 3 chif, yon bèl loto 4 chif, melanje ansanm avèk yon maryaj pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt, konsa wa va fè kè boubout ou kontan.